Bonjou tout moun, Missy J ansanm avèk nou. Se yon plezi pou mwen ankò pou yon lòt ti videyo trè kout. Moun k ap siyen loan pou lòt moun, ou menm k ap co-sign yon loan, kredi kat, achte machin, menm kay pou moun, siyen apatman tou pou moun. Ki risk ke sa gen ladan ni? Si ke ou konnen pwosès yo, w ap avan ke w siyen yon loan pou yon moun, w ap konnen se pa tout moun ki merite sa. Se pa tout moun ki ou ki ka garanti w pou siyen yon loan pou li. Nan Pwovèb 20, vèsè 6, li di konsa, anpil moun ap mache di jan yo se moun serye, men ou pa fasil jwenn yon moun ou ka fè konfyans. Souvan moun nan mande w pou l siyen pou li, se paske li pa gen ase kredi oubyen li pa fè ase kòb. Ki vle di moun nan pa kalifye pou l fè loan nan pou tèt pa l. Men li mande w pou w garanti loan nan pou li, pou siyen l pou li. Ou menm, si ke ou gen plan pa w, ou gen afè pa w ke w ap regle, ou dwe an mezi pou di moun nan ke w p ap kapab. Se pa paske w pale avèk yon moun pou w siyen loan pou moun nan. Nan Pwovèb 17 vèsè 18, li di konsa, fòk yon moun pèdi tèt li nèt pou l garanti dèt yon lòt moun. Nan Pwovèb 22 vèsè 26 a 27, li di konsa, pa pwomèt pou w reskonsab dèt yon lòt moun fè. Si ou pa ka peye, y a sezi ata kabann anba do ou. Nan Pwovèb 22 vèsè 8, li di konsa, pa fè dèt lakay pèsonn. Sèl dèt nou dwe genyen se pou nou yonn renmen lòt, moun ki renmen frè parèy li, li fè tout sa lalwa mande. Pwovèb 20 vèsè 16, li di konsa, si yon moun sòt, jouk pou li aksepte bay pawòl pou li, pou dèt yon etranje, se pou yo pran ata rad ki sou li, jouk lòt la peye. Pou ki rezon m vin avèk tout vèsè sa yo? Se paske avan ke w siyen yon loan pou yon moun, ou pran yon dèt pou yon moun, ou dwe konnen se ki moun moun nan ye. Èske si moun nan pa peye dèt sa, ke ou menm ou p ap nan pwoblèm, ou p ap gate kredi w, li p ap afekte w? Si ke w siyen yon dèt pou yon moun, se pou w fè si ke w konnen moun nan, e answit moun sa tou, amitye w kapab vin gate akoz de dèt la. So, si toutfwa w an mezi pou fè dèt la, konnen tou, si ke moun nan pa peye l, lè ke moun nan pa kenbe pawòl li, ou menm ou an mezi pou peye dèt la pou jiskaske sa fini, pou jiskaske ou soti ladan l. Li pa yon bon ide si yon moun pa kalifye pou yon loan, paske li pa kapab afford li, oubyen l pa gen ase kredi, l pa fè ase kòb, pou al siyen pou li, pou al prete pou moun nan. Lajan koz moun, fanmi, zanmi, yonn gate amitye a lòt e genyen an menm ki menm mennen lanmò. Li souvan, lè ke moun nan nan bezwen pou l ba w 10 000 pawòl, pou l di w tanpri souple, m ap kenbe pawòl mwen. Men souvan sa ke yo di anvan, lè yo pa ka peye l, yo pa kenbe pawòl yo vre. Lè w reskonsab yon dèt pou yon moun, se konnen ou nan ou te siyen ladan l, so responsabilite a se pou nou toulède li ye. Si toutfwa moun nan pa peye, y ap voye nou toulède nan kredi. Si gen pou yo rele nan kot tou, y ap rele nou toulède nan kot. So co-signer se garanti w yon lòt loan pou yon moun lè ke moun nan pa peye. Ou pran responsabilite ou ni kredi nou toulède, zanmi, amitye, tout bagay kapab gate si toutfwa yonn nan nou pa ka kenbe pwomès la, pa ka kenbe sa ke nou te di a. E si toutfwa w co-sign yon loan avèk yon moun, ou konnen moun nan nan yon difikilte, sa ke w kapab fè, rele konpayi an, si toutfwa w pa vle kredi w gate, ou pa vle pou yo rele w nan kot, rele konpayi an, di yo wi ou dakò, ou te garanti loan nan pou moun nan, men moun nan men sa ki pase, li pa kapab peye bak, kisa ke w kapab fè? Èske gen yon mwens kòb ou menm ou kapab peye until ou retire kò w ladan l? Rele mande, pale avèk moun yo, men pa kouri pou dèt la, paske depi ke w te gentan siyen papye pou li, so sè ke li vin yon responsabilite pou ou. Mèsi pou ekout nou, se te Missy J avèk nou. Fè kòmantè nan box anba, bay videyo a yon thumbs up. À la prochaine.